An pasan, n ap di w ke liv de Jan, lè w analize l jan l kòmanse, ou wè se yon paralèl a Jenèz. Le livre de Genèse. Se plito la nouvelle Genèse. Le nouveau commencement, the new beginning. Èske w la avèk mwen? Se yon lòt fason ke Bondye ap entwodui une nouvelle création. Jenèz te pale de la création de l'homme et de la femme, e Jan li menm li entwodui liv li a kòm la recréation de l'humanité. Donk, li enpòtan pou nou fè yon paralèl avèk ces deux livres pou kapab konprann lespri de Jan, l'esprit de Dieu ki te nan Jan lòske l t ap eksprime l nan Jan chapit premye. E nou wè ke l t ap pale de lapawòl. Nou tout konnen sa, vèsè premye, Au commencement était la parole. Men nan Jenèz te di o kòmansman, ki sa te di? La parole était Dieu. Non, nan Jenèz. Dieu créa. Jan kòmanse avèk o kòmansman. Alelouya. Donk, se pou l fè yon paralèl. Li pale w de était la parole. Olye li di w Dieu, li di w était la parole. Èske w la avèk mwen? Li di w la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. E l ap eksplike w ensi de suite. Donk, la parole de Dieu, w ap wè Jan kontinye pou l ap eksplike w ke cette parole qui s'est faite chair, li di li genyen lavi ladan l. E sa fè plizyè fwa ke Jezi Kris ap pale, li di ke pawòl sa ke m ap di nou an yo espri e vi. On parle de la parole de vie. Jezi Kris itilize l pou l fè w konnen ke l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Donk se yon enstriman de vi. La parole de Dieu c'est une nouvelle philosophie de vivre, de vivre par la parole de Dieu. Donk la parole de Dieu kontyen lavi, e Jan kontinye pou l di w ke cette parole C'est la source de la lumière. Oubyen, gen tèks ki di ke la parole était la lumière des hommes. Men mo sa fòs ke yo tradui pa lumière la, li kapab vle di tou source de lumière. Donk la vi, la parole ki se la parole de vie, li se yon source de lumière. E se sa nou t ap eseye fè w konprann la semaine dernière, dimanch pase, se cette parole ki kontyen lavi, qui est la lumière, la source de la lumière divine, qui nous donne, konprann byen, l'habilité surnaturelle, qui nous donne le privilège, le droit, l'autorisation de devenir et de grandir spirituellement comme enfant de Dieu. Se sa Jan ap pale w la. Se yon nouvèl nesans, ou vin yon pitit Bondye. Men otorizasyon pou devlope, pou grandi, pou pa chikata, pou pa rete inaktif espirityèlman, se pawòl ki une source de lumière, ki ban nou abilite sa a. Cette parole, lè w ap etidye etimoloji l, c'est l'expression de la pensée, du raisonnement, c'est l'expression de la personne de Dieu. Le Dieu invisible. La parole. Si Bondye pa t janm pale, èske w t ap konnen ke l egziste? Il est invisible. Il s'exprime. Donk, lè y ap pale de la parole, c'est Dieu lui-même, c'est son expression personnelle. Pou wè panse l, pou wè rezònman l, pou konprann li, pou konn sa l vle, pou konn plan l, pou konn sa l dezire. Elle n'est pas simplement écrite. Lè y ap pale de pawòl, ou pa wè Labib yon pawòl ekrit sèlman. Oubyen yon lapawòl oral, pandan ke pwofèt la, sèvitè de Dye a kanpe l ap pale de la part de Dieu. Se pa sèlman sa. En se faisant chair, c'est le Fils de Dieu. Jésus-Christ de Nazareth notre Sauveur. Èske w la avèk mwen? Cette parole, e sa Jan di w, s'est faite chair. C'est Jésus-Christ lui-même. Sa vle di an dòt tèm, se Jezi Kris li menm ki gen lavi nan li menm. Jezi Kris di kwa fè moun yo fache, li di, si nou pa manje kò m, si nou pa bwè san mwen, ou p ap gen pa avè m, w ap mouri. Paske li di kò se yon vrè nouriti, san m se yon bon brevaj ki pou fè w viv dans le terme spirituel. Donk konprann, l ap pale de li menm antanke lapawòl, li p ap pale de chè sa pou manje, de san sa pou bwè, men l ap pale w de lapawòl vivan. E pa pawòl konsa, pa pawòl vivan, espri e vi a. Lèske w fikse yo sou lapawòl, Nou pral wè pou pi devan sa k pase. La gloire de Dieu. Elle contient la vie. Sonje ke m te di w sa. Ce n'est pas seulement la vie physique. Lè l ap pale w li gen lavi a. Se pa senpleman lavi de votre corps, tankou nou menm nou an vi la ke l ap pale. Mais surtout la vie essentielle de Dieu. L ap pale w de lavi. An anglè yo pale de what makes God self-exist. Sa k fè Dieu existe par lui-même. Le Zoé. Lavi enfini, lavi ki kontini, ki pa bòne pa le tan. C'est cette vie qui est en Jésus. C'est cette vie ki fè Bondye egziste pa li menm. Voici le mystère. Lè w konpare ant Jenèz e Jan avèk Lespri de Dye pou eseye konprann sa vle di. M ap di w maten an, se cette vie ke Adan te pèdi lòske l te dezobeyi à l'interdiction de manger du fruit de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Èske w la avèk mwen? This is that life that was in Adam when he disobeyed God not to eat from the tree, the forbidden tree, fruit in the tree, l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Se vi sa li pèdi l, paske Bondye te di li, le jour ke w manje l, w ap mouri. Èske li te mouri imedyatman? Non, li pa t mouri imedyatman fizikman, men li te mouri espirityèlman. Èske w la avèk mwen? Adan te mouri espirityèlman paske sèt vi ki te nan li a, Zoe ki te nan li a, alamwi ke l dezobeyi, li disparèt nan Adan. Adan pa t pèdi imedyatman lavi natirèl de son corps, le souffle de vie, mais celle qui rendait son esprit éternel. Paske si Adan pa t janm dezobeyi, li pa t ap janm mouri. Li t ap viv, li t ap la toujou. Il était spirituellement mort au moment même de sa désobéissance. Vi sirnatirèl sa, se te la lumière, la source de lumière ki te koze Adan pou li briye glorieusement avant le péché. Adan te kò tou ni. Adan e Èv yo te kò tou ni, men yo pa t konnen ke yo te kò tou ni. Èske w la avèk mwen? Paske la gloire de Dieu t ap briye sou yo. Yo pa kapab gen konesans ke yo te ni. Yo te briye. La lumière. La lumière t ap briye nan yo. Sa m ap di w la, e pa pawòl pa m. Fè rechèch pou konnen. Adan briye! Glwa Bondye briye nan li menm. Li t ap briye avèk glwa Bondye. Ala moman ke moman ke l peche avèk Èv, glwa disparèt. E kounye a ou kapab wè, o, gade m toutouni mesye, apa m pa gen rad sou mwen. Nou gen zye yo ka wè kounye a. Paske yo pa briye ankò. Light la disparèt. Vi sa a, li disparèt. Alelouya. Vi sa a ki te nan Adan, se te la gloire de Dieu en Adam. Ki te pèmèt ke li gen yon ke kominike avèk Dye chak jou tankou de zanmi. Se te la gloire de Dieu. Se te mwayen de kominye avèk le Seigneur, d'avoir des entretiens avec le Seigneur, d'avoir une conversation avec le Seigneur. Se glwa sa a, lòske Adan fin pèdi l e ke nou menm ki soti nan Adan, ki gen DNA Adan, Nou pa kapab kominike avèk Bondye menm jan ankò. Nou pa gen yon bagay nan nou pou n kominike avèk Bondye ankò. Nou pa kapab zanmi Bondye ankò. E Bondye vin anplwaye dot mwayen. Se sa k fè w ap wè ke lèzòm sou Lansyen Testaman, yo te ka tande Bondye pa dè vwa. Èske w la avèk mwen? Bondye te ka pale avèk yo. Paske Sentespri Bondye pa t ka nan yo. Glwa te kite yo. Bondye te bezwen, yo te fè yon tabènak, èske w la avèk mwen? Pou glwa Bondye, Chekina Bondye rete, paske l pa t ka viv nan lòm. Men, an Jezikri, m pran devan pou m ka eksplike w, pou m montre w kisa ki vin fèt. Men, an Jezikri, se sa Jan ap pale w la. Sè ke glwa sa a, li pa nan tanp lan ankò, men kounye a l kapab nan nou akoz de sa Jezi Kris te fè pou mwen menm avè w la. Èske w la avèk mwen? So, Adan pa kapab zanmi avèk Bondye menm jan ankò. Adan pèdi koneksyon sa a, li pèdi glwa sa a, li pèdi privilèj sa a, li pèdi exousia sa a ke n ap pale w la, otorite ki te fè li enfant de Dieu, ki fè l intime à Dieu, ki fè ke nati li. Nou pral wè pou pi devan sa sa vle di. Adan te gen de nati e ou pral wè sa pou konprann sa Bondye te fè nan Adan daprè Jenèz e kisa ki vin pase e kòman nou kapab rejwenn. Glwa la se te la gloire de Dieu en Adam tankou m di w li pèmete ke li menm te kominike avèk Bondye chak jou tankou de zanmi. Ou konnen Jezikri. Sous forme de lumière accordée à Adam. Li te akòde a Adan abilite sirnatirèl pou l gen yon relasyon entim avèk Bondye, Papa a. Konprann sa. An Adan, se te Jezi Kris li menm. M pa konn si w konprann sa m vle di w la. An Adan, se te Jezi Kris li menm. Paske Jezi Kris est la lumière ke Adan pèdi a. Pa gen lòt limyè ankò. Pa gen lòt gloire de Dieu ankò ke w kapab wè, ke w kapab touche, se te Jezi Kris li menm. Sètadi, se Jezi Kris li menm menm, le Fils de Dieu, ki te rann Adan apt pou l genyen yon relasyon entim avèk Papa a. Paske lè w li lapawòl, w ap wè ke lapawòl était au commencement avec Dieu. Lapawòl se li menm ki fè tout bagay kreye, egziste. San lapawòl, Adan pa t gon egzistans. Èske w la avèk mwen? M pa konn si w la avèk mwen. San Adan, san e lapawòl, sètadi san Jezi Kris, Adan pa t kapab gon relasyon avèk Dye. C'est cette partie essentielle, divine, cette lumière qui en Jésus ki te fè Adan briye, e lè l peche kounya, li pa t gen abilite sa ankò. Cette forme de vie qu'Adam l'a perdue subitement. Jezi retire limyè a, Jezi retire glwa l ki te nan Adan, e li pèdi l Sibitman. Konprann yon bagay. Fò m eksplike nou sa pou n konprann. Lòm, la nature de l'homme. Bondye ba lòm cette nature ke yo rele animal. Se li ki pèmèt ke li viv, li egziste sou tè a pou l fonksyone avèk tout le règne animal terrestre. Se la nature terrestre. Èske w la avèk mwen? Li, Adan te 100% terès. Men il n'était pas senpleman 100% terès. Il était 100% divin. M pa konn si w la avèk mwen. Akoz de sèt nati espirityèl ke l te gen, sèt glwa ki te nan li, ki te fè ke li kapab gen yon relasyon entim avèk Dye. Bondye te ba li l. E lòske l te dezobeyi, Se sèt nati la ke l pèdi ki te fè ke li te 100% divin, li te gen la Zoe Bondye nan li, li te gen lavi e sèt vi sa te kite l paske l te kondisyonèl nan li. Ensi, m ap di w, an Jezikri, se sèt fòm de vi ke Adan te pèdi ke nou rejwenn ankò. Se sa Jan ap pale la. M pa konn si w la avèk mwen. M pa konn si w konprann le plan de Dieu pour la restauration de l'humanité déchue. Alelouya. Se sèt fòm de vi ke Dieu nous donne, l'habilité surnaturelle d'avoir une relation intime avec lui. Kounye a li vin papa nou. Lè nou resevwa Jezikri, nou resevwa ankò sèt vi, nou resevwa ankò sèt sous de limyè. Ki kapab fè nou genyen otorizasyon pou n devlope antanke pitit Bondye. Se sa fè apot Pòl li fè konparezon sa a. Li di w premye Adan li te tonbe, men dezyèm Adan li pa t tonbe. Èske w la avèk mwen? Si nan premye Adan nou tout nou te peri, nou te pèdi, nou pa t gen relasyon avèk Bondye, nan dezyèm Adan, Pa un seul homme, Jésus de Nazareth, tout bagay restore. Pa konn si w la avèk mwen. Peche yon sèl moun fè tout moun tonbe, men lobeyisans de sèl òm E sa k fè teyolojyen yo pale de l'union hypostatique. Sa vle di Jésus-Christ était à la fois 100% homme et 100% Dieu. Èske w la avèk mwen? Lè li te fèt chè, li pa sese d'être Dieu 100%. Glwa Bondye, nati l a toujou nan li. E sa pa pèmèt tou ke li pa t 100% òm, paske li te pran yon chè imen, li te viv, li te manje, li te soufri menm jan avèk tout moun. Li te tante an tout choz menm jan avèk tout moun. Èske w la avèk mwen? Amen. So, Jezikri, piske nou menm nou kwè nan li, piske mwen menm avèk ou, nou resevwa limyè sa a, nou resevwa Jezi Kris, ebyen Bondye ban nou exousia. Li ban nou otorizasyon pou n vin, alelouya. Jan w wè Adan te ye nan jaden an gen kominyon avèk Lesenyè, kounye a ou kapab gen kominyon avèk Lesenyè menm jan ankò. Apot Pòl di konsa, Nous avons accès auprès du Père. Pwoblèm nou jodi a, se yon mank de fwa. Men lòske w vin an Jezi, ou gen aksè auprès du Père. Pa gen nou youn la ki pi bon pase lòt. Mwen se pitit Bondye, ou se pitit Bondye. Menm aksè ke m gen an, ou genyen l tou akoz de sa Jezi te fè a. Akoz de cette nouvelle naissance, ou se pitit Bondye, ou resevwa cette lumière e li pèmèt ke ou menm ou gen aksè auprès du Père. Se ce que Jésus-Christ te fè pou nou menm. C'est la restauration de cette gloire. C'est cette intimité avec Dieu. Men, kisa k pase ki fè ke mwen menm avèk ou nou pa jwi de cette intimité? Nou nan yon pwosesis la. Nou nan yon pwosesis e sa m pral di w la li trè fò e nou dwe travay sou li. Nou nan yon pwosesis de glorifikasyon. Èske w la avèk mwen? Apot Pòl, apot Jan di konsa, Mes petits enfants, nous sommes enfants de Dieu. Mais ce que nous sommes n'a pas encore été manifesté. Nou sonje m te pale nou sa? Li di, mais lorsque nous le verrons, nous serons tels qu'il est. Lapè Bondye avè w. Nou se pitit Bondye. Sa li a poko manifeste, men lè nou wè Jezi, tande byen, m pral di yon bagay la ki fò. Lè nou wè Jezi a, n ap menm jan avè l la, li p ap pale lè Jezi Kris tounen non. L ap pale de fason ke ou menm zye w louvri, there is a light that was come into your soul. Epi kounye a w fikse je w sou Jezi, tank w ap konprann Jezi, tank w ap viv avèk Jezi, tank w ap eseye medite sou Jezi, w ap konprann li. Paske vèb sa a, osometa, ke m te eksplike w la, nou menm ki te sou liy nan, li di se yon transfòmasyon vizyèl ke w vin wè Jezi jan l ye a, kounye a w ap vin menm jan l ye. Sa vle di mwen menm avèk ou, nou nan yon pwosesis e nou dwe devlope. Apot Pòl li menm li di konsa, se pou nou transfòme de glwa ankò. Pandan ke n sou tè a wi, a la stati pafèt de Kris. Depi kounye a, fòk nou travay nan lavi nou pou n devlope a la stati pafèt de Kris. Gen anpil moun y ap tann se lè yo rive nan syèl la, y a sen tankou Jezi. Non. Sonje byen m te di w lafwa dènyè, Bondye deklannche yon pwosesis. Nan timoun espirityèl ke w ye a, Bondye rele w pou w devlope. Men, si anvan w rantre nan syèl la, se laj 5 an w te ye, w ap gen yon pozisyon timoun ki gen 5 an. Men, si pandan w sou tè a w te devlope a la 10 an, m pa di w 10 an w gen nan levanjil non, m ap pale w matirite espirityèl. Ou devlope, ou te gen 30 an, ou gen 40 an, ou te gen 100 an, ebyen w ap gen yon pozisyon de yon pèsonaj ki gen 100 an, 50 an, sa depan de laj espirityèl ke w te devlope pandan w sou tè a. E pou ke pèsonalite sa devlope nan ou frè m avèk sè m ou yo, lè nou eseye analize avèk Lespri de Dye sa Jan vle di la, Sèt limyè nou dwe ap resevwa l kontinyèlman. Lèske nou ap analize non sèlman sa Jan di e lèzot pasaj de la pawòl de Dye, w ap wè ke fòk kretyen an kontinye ap resevwa limyè la. Lè w aksepte Jezi, ou pa aksepte Jezi Kris yon jou, men se yon bagay w ap fè chak jou nan lavi w. M pa konn si w konprann sa m vle di la. Paske Jezi Kris se lapawòl. You still need him every day. I need you. Èske w la avèk mwen? Mwen bezwen w jodi a, mwen bezwen w a midi, mwen bezwen w demen. Fò w kontinye ap resevwa l. It's the word. Se, e mo resevwa, se yon bagay ke ou pran agresivman, avèk fòs. Mwen vle w, mwen dezire w. Pafwa fransè anglè a pa ba w sans lan. Men nou la pou nou ba w vrè sans lan. Lè w tande pawòl la, se pawòl laverite. Konbyen fwa nou konn wè gen kretyen ki boude, yo pa tounen legliz ankò? Paske yo tande pawòl la. M pa pale w moun k ap tire pwen sou moun non. Men lòske se la parole de Dieu, sa k bon pou ou a se pou w resevwa l. Lè w pa resevwa l, se diminye w diminye nan sa Jezi gen pou ou pou devlope espirityèlman nan moun ke w dwe ye a. M pa konn si w la avèk mwen. Sa vle di, chak nan lavi espirityèl ou, tank ou resevwa la révélation de Dieu, tank ou aplike l nan lavi w, se yon manje ke w manje k ap fè w grandi, k ap fè w devlope. M ap retounen nan tèm limyè la pou m fini, paske n ap fini a eka, a mwen ka, pou nou fini. M gen anpil pou m di e n ap retounen sou sijè sa ankò. Gen anpil ladan l, frè m avèk sè m. Gen sa yo rele sun gazing. Sun gazing, se yon bagay ansyen yo te konn pratike lontan, men la NASA te oblije al fè rechèch, voye dè doktè, dè espesyalis pou y al wè èske se bon. Ou konn ki sa l ye? Se yon abilite pou kapab vin super human. E kisa mesye sa yo fè, sè ke yo tann at sunrise, lè solèy la ap leve, pou yo kòmanse fè teknik sa, kou solèy la pral leve, yo fè, pral parèt, yo fikse l, yo kòmanse pa 10 segonn. Èske w la avèk mwen? Ou konn poukisa? Pou yo resevwa limyè solèy la, e limyè solèy la pral antre nan zye yo, y ap jwenn yon nitrisyon, y ap jwenn yon fòs ki pèmèt. E tank y ap devlope l, yo pase 10, 15, 20 segonn plis tan, y ap, ou konn sa yo vin, ki vin pase nan lavi yo, yo vin pa bezwen manje menm jan ankò. Gen moun ki devlope l, se sèlman yon ti vè dlo yo bwè pa jou, oubyen yon ti, yon lèt, yon ti vè lèt sèlman. Èske w la avèk mwen? Yo devlope teknik sa a paske gon lòt mwayen ke lòm kapab nouri tèt yo. Syantifik yo, syantis NASA yo al chèche pou yo wè teknik lan, yo pwouve l, yo di se vre. E teknik sa a, m ap di w pou w eseye konprann, e pa yon bagay mistik li ye non, se yon bagay syantifik li ye. Kisa syantis doktè yo di? Se ke, se ke, lòske limyè a antre nan zye, li pase pa retin nan, limyè sa a gon nitrisyon. Ou konnen limyè gen anpil nitrisyon ladan, plant yo pa t ap leve. Nou konn fotosentesiz. Fòs se limyè, foto se menm mo a, Ebyen, li bay limyè. Se limyè ki fè plant devlope. Èske w la avèk mwen? Se menm jan limyè sa li gon nitrisyon ladan l, l antre la, l al dirèkteman nan sèvo. Ou konnen lè w manje, tout manje yo, yo transfòme an likid, ki sa biyoloji di la? Yon likid ki pou pase dan le san. E pa anpil non k al nan kò w. Se yon ti likid k al nan san epi k al nouri sèvo a. So, ou pran yon nitrisyon dirèkteman nan zye w, l al dirèkteman nan sèvo a, donk ou pa bezwen itilize tout sistèm manje sa. Èske w la avèk mwen? Men m ap di w, sa se pou kò natirèl la, which is good. Men m ap di w, I want to talk to you about Jesus gazing. Lòske nou menm nou fikse Jezi nan maten, lè midi, lè aswè, gon limyè! Alelouya! Gon limyè nan Jezi. There is the force. Jan di w se la vraie lumière de true light ki pou nouri nanm ou, ki pou nouri lespri w, pou w kapab viv etènèlman. M pa konn si w sezi m. Lòm enteryè, m ap pale w de lòm enteryè. Lòm rekreye selon Dye. Fason w kapab nouri l, se lè w fikse je w sou Jezi chak jou, se lè w resevwa limyè sa k ap sot nan Jezi a, se lèske w ap li pawòl la, se lèske w ap louwe, w ap kontanple la face de Jésus, se lèske w ap chèche prezans li, se lèske ou menm w ap kominye avè l. There is a light that come from God. Pa sèlman lè w konvèti non, fò w kontinye fè l jounanèl, jounèlman. E pa sa? Kotidyènman, amen. Fransè m la toujou, amen. Alelouya. Kotidyènman, epi limyè sa, l ap antre nan ou, l ap nouri w. N ap retounen sou sa. Dezyèm bagay ke lòm dekouvri, se sa yo rele, nou tande pale de nanobot, nanobot technology. Nou pa tande pale de teknoloji sa? Tiny robots that could go through your bloodstream and kill all cancer cells, stuff like that. Se yon teknoloji k ap fè moun viv plis de santèn dane. Y ap pèfeksyone nan 20, 30 an, nan 20, 30 an konsa, e moun ki vle, y ap lage ti wobo sa. Li tèlman piti, li ka pase nan veso sangen w. Èske w la avèk mwen? Li ka pase anndan venn ou. Yo pwograme l. Li pral, e tankou, se yon tip de viris ke yo kreye, men avèk teknoloji. Èske w la avèk mwen? Se yon tip de viris ke yo kreye, yo byen pwograme li. Ou konnen anndan w plen vi, tout viris, mikwòb yo, se vi yo ye, se èt vivan yo ye. Donk, yo kreye yon èt vivan, yon tip wobotik, yo pwograme pou al anndan w, pou ale tiye yon seri de bagay, vye maladi, tout sa jwenn nan san w ki pa bon. Epi, sa menm nan ap vin fè ke ou menm ou fonksyone byen, ou kapab viv dè santèn dane. Èske w la avèk mwen? M ap di w, si lòm kapab panse pou fè bagay sa, e Bondye pa nou an? Èske w la avèk mwen? Nan lavi espirityèl nou, lè w ap chache prezans Bondye, ou konn konbyen ajan espirityèl, fòs ke Bondye delege nan kò w? Mwen vle pou w konprann, pou w gen lafwa. Alelouya. Lè w ap sèvi Bondye, lè w ap chèche fas Bondye, lè w ap resevwa nitrisyon de la part de Dieu, lè yo antre, se de, li di w, pawòl mwen an se espri e vi. Lè yo antre nan kò w, pisans sa rantre nan kò w, y ap detwi maladi, y ap detwi mikwòb. Non sèlman ou gen pou ou menm, ou ka lonje men sou moun ou priye pou yo, e yo menm yo va geri o non de Jezi. Men se pou nou devlope espirityèlman. Bondye vle fè sa. Bondye vle pou n konprann pawòl li. La parole de Dieu dit, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Lè w tande pawòl la, se yon limyè ke se pou resevwa pawòl sa e travay sou li. Èske w la avèk mwen? Nou nan GPS, tankou mwen di nou, nou la pou nou aprann lapawòl e pratike l, pou nou kapab vini moun ke Bondye vle n ye a. E nan Getsemane, tankou mwen di w, Bondye ban mwen vizyon e de jou an jou m ap wè li. Se pou nou menm, nou kapab yon, nou menm ki la fè dè mirak, opere dè mirak, se sa m te wè avan tou. Depi moun annik antre m wè moun ap geri. Se nou ki vrè super humain nan. Se pou n devlope nan sa ke Bondye vle n ye a. Èske nou la avèk mwen? Men pou fè sa, mwen menm avèk ou, pou fini. Se pou nou, jan apot Pòl di, faites donc mourir les membres qui sont sur la chair. Li di se pou nou krisifye lachè e sè dezi. Jan ke w gen de nati, ou gen yon nati chanèl k ap mande w yon seri de bagay. Èske w la avèk mwen? Tank ou nouri l, l ap grandi. Si l grandi, nati espirityèl la pa ka devlope. Mwen menm avèk ou, an nou jwenn ansanm, an nou priye, an nou chèche fas Bondye, an nou resevwa nitrisyon, an nou resevwa fòs, an nou resevwa Lespri de Dye. Plis toujou chak jou nan lavi nou, montre Bondye ke nou gon dezi, nou gon swaf agresivman pou n chèche fas li, ke nou renmen l vre, ke nou resevwa pawòl la. E se konsa, n ap wè n ap grandi, n ap devlope, e n ap vin devlope a la stati pafèt de Jezi. Kisa Jezi Kris di? Nou menm ki kwè nan li, an mon non, n ap chase demon yo. An mon non, maladi yo ap geri. Alelouya. La shakaraba. Oh, godobo shikene meksanta la hakene meshonto. La guadaba karaba shikene mesonto lo hokolobo shikene sente. An mon non. Se otorite sa l ba ou nan non l. Li di, Otorite sa, exousia sa, se sa l di nan nan Lik 10 vèsè 19, Voici je vous ai donné le pouvoir. Mo pouvwa sa se mo exousia. Se privilèj sa, se dwa sa pou nou mache sou skòpyon, sou sèpan e sou tout la puissance de l'ennemi. Li di et rien ne pourra vous nuire. M pa kache nou, èske nou rive nan nivo sa vre? Èske pa gen anpil bagay k ap nwi nou? Pa gen anpil bagay ki enkyete nou? Konn ou konn wè e e e e e nou pèdi djòb la oubyen nou pèdi tèl bagay, nou kòmanse nwi nou, nou kòmanse enkyete nou, nou twouble. M ap di w, Bondye rele nou, alelouya, pou nou pran yon lòt dimansyon. Lòske nati sa devlope nan lavi nou, frè m avèk sè m, nou p ap bother ourselves for the things on earth. Nou p ap kraze kò n ankò, paske n konnen Bondye nou avèk nou. E konsa l ap dirije nou. GPS la ap dirije nou. Èske w la avèk mwen? GPS la ap mennen nou. Li di, oke, nou nan sitiyasyon sa. Men kòman pou soti ladan l. Men kòman m ap dirije w. Èske w la avèk mwen? Lè Satan ap chache kraze w, lè pwisans tenèb la ap fè, ap tire dè flèch kont ou menm, O non de Jezi, je les taille en pièces paske w te resevwa limyè, ou nouri, ou fò. 10 000 te mèt sou bò goch ou, 10 000 te mèt sou bò dwat ou, w ap pote laviktwa, w ap mache, w ap rete fèm, e Bondye ap sèvi avè w kòm yon vayan sòlda pou glorifye non l. Bondye ap sèvi avèk ou tankou yon sipèman, superwoman, pa vre? Hele, alelouya, grahapradabashike. Alelouya, mèsi Senyè. An nou repete pawòl sa avèk mwen maten an o non de Jezi. Alelouya. Senyè papa mwen ki nan syèl la. Senyè papa mwen ki nan syèl la. Maten an. Maten an. Mwen di w mèsi pou Jezi. Mwen di w mèsi pou Jezi. Mèsi pou pawòl ou Senyè. Mèsi pou pawòl ou Senyè. Mèsi pou limyè mwen jwenn nan pawòl ou Senyè. Mèsi pou limyè mwen jwenn. Mèsi pou lavi mwen jwenn nan pawòl ou nan maten an. Mwen resevwa plis jodi a. Mwen resevwa plis jodi a. Mwen resevwa l o non de Jezi. Mwen resevwa. Par le nom de Jésus. Pa pisans Lespri ou, Senyè. Pa pisans Lespri ou, Nouri m kounye a. Nouri m kounye a. Pou m devlope. Devlope. Nan otorite. Nan otorite. Tankou pitit ou, Senyè. Tankou pitit ou, Senyè. Nouri m kounye a, Senyè. Kounye a, Senyè. Pou m devlope. Devlope. Nan nati espirityèl mwen. Nati espirityèl. Dans l'homme intérieur. Dans l'homme intérieur. Pou m grandi. Pou m grandi. Nan onksyon. Nan.